Bonjou, bonswa peyi m. Jodi a, m di Bondye mèsi. M te dòmi, m leve, m di Bondye mèsi. Jodi a, ti videyo sa, m vle pale avèk prezidan de la repiblik, prezidan Jovenel Moïse. Wikenn pase a, mwen wè w lanse yon apèl, alò kote w di w ap alimante rezo elektrisite Pòtoprens a Leyogàn. Prezidan Jovenel, moun Pòtoprens yo se moun. Moun Kap Ayisyen yo se moun. Moun Gonayiv yo se moun. Tout moun se moun. Èske, bon, m gon kesyon pou ou Prezidan Jovenel. Èske w konn fè wout nasyonal nimewo 2 a, de Leyogàn, alò m pa di w Pòtoprens non, de Leyogàn pou rive Gran Gwav? M swete nan kanpay ou te fè wout sa. Men lè w te pase nan zòn, lè w fin kite Kafou Kolas, alò pou moun ki pa konn Kafou Kolas la, lè w pral Jakmèl, ou fin kite Kafou Kolas, w ap desann. Lè w rive kote k rele Jak Mayigwen an, Kafou Gwo Wòch, bò tèren Lakil, Bèlvi, Papèt, zòn sa kòman w te wè l? Kòm jodi a m tande w ap pale de elektrisite, anbyen, mwen ta mande w èske moun sa yo k ap viv nan komin sa yo, moun sa yo k ap viv nan seksyon kominal sa yo, èske moun sa yo pa moun tou? Depi Ayiti, depi Ayiti nan lantikite, pifò wout nasyonal la gen kouran, èske moun sa yo pa merite kouran tou? Pandan moun Papèt gen poto depi 5 an, moun Gran Savann gen poto depi 5 an, moun Kòlbè gen poto depi 5 an, moun Chamèt, premyè seksyon Gran Gwav gen poto. On depite te fè yo kado. Jiska prezan poto sa yo atè, prezidan. Èske moun sa yo pa merite kouran tou? Jodi a, prezidan, malgre m deyò peyi a, lè pou m pale avèk moun lakay mwen, se pi gwo pwoblèm pou chaje yon telefòn, prezidan. Mesye, fon men leve. Tout moun se moun. Moun, menm jan w wè Pòtoprens merite kouran an, enben moun k ap viv nan seksyon kominal yo, yo bezwen kouran tou. Prezidan, mwen ta swete, kòm ou di w ap alimante rezo elektrisite de Pòtoprens a Leyogàn, mwen ta swete se pa nan vil Leyogàn nan sèlman l kanpe, li pase l touche moun Lakil, moun Bèlvi, rive Papèt pou n fè yon chèn alimantasyon, pou n alimante de Leyogàn a Grangwav, paske ti mitan an k rete a l pa anpil. De Grangwav a Kafou Fwoche, kouran an rive la l kanpe. Men èske moun Papèt, moun Bèlvi, moun Lakil yo, èske moun sa yo pa moun tou? Èske yo pa merite gen kouran tou? Prezidan, alò, jodi a, antanke yon sitwayen ayisyen ki deyò peyi a, kòm mwen wè w te lanse, mwen wè w te lanse pwogram nan, silvouplè, fè yon retounen w vè ou menm. Si l te rive nan vil Leyogàn nan, anben gade, avanse l pou nou. Rès moun sa yo ki nan mitan an, ti mitan an, l pa anpil, prezidan. Silvouplè, tande pri pèp, tande, tande, men tande kri pèp la tou. Anben pa gen pwoblèm. Moun Lakil, moun Kafou Gwo Wòch, moun Jak Mayigwen, moun Lakil, moun Papèt. Anben, fè videyo sa mache jiskaske l rive nan zòrèy prezidan. Mèsi a tout moun k ap gade videyo sa.